Hey! Paul sa pa ka pale fò. Non, pa deplase, kite m jwenn ou vini. Hey, hey, kite m jwenn ou. Tande, apwoche sa yo. 400 mawozo nan pwoblèm wi. Wi, bagay la grav. Youn nan pi gwo chèf 400 mawozo yo tonbe. Yo gaspiye misye. Men wi papa, daprè sa m tande se lapolis ki frape. Wi, w ap fè bri a chèz la. Wi, se lapolis ki frape. A bon, ok, bwè ti dlo frè m. Mezanmi! Bon! Gon grenn bagay mwen m toujou di. Tout moun ki deside kenbe zam nan kèlkeswa longè zam nan, kèlkeswa nivo zam sa li efikas, depi li ilegal e w ap fè sa k pa bon avè l, lavi w pa la pou lontan. Malerezman, gen anpil nèg pa bò isit ki pa konprann reyalite sa, ki deside yo menm, atoupri, fè tout kalite bagay. Oubyen tou, èske se paske nèg sa yo pa bay lavi a regle anyen pou yo? Ki fè yo menm, yo deside aji nenpòt fason malgre yo konnen yo ka tonbe. M pral ba w detay, oh wi, ou pral wè bagay. Malerezman gen imaj. N ap pran prekosyon pou n pa montre w pou evite nou pa fè w wè, nou pa deranje w. Konnen, djòb nou se pwoteje w. Sa k fè pandan n ap enfòme w, n ap fè w ri. Èske w konnen lapolis, prensipalman udmo, nan zòn Mibalè, fè yon gwo kou la a? Petèt, ann Ayiti, ou gen dwa toujou di, a, si yon nèg pran machin, lapolis pa ka fè anyen pou li, si nèg la. E se pa tout kote. Menm lè w wè Pòtoprens nan kondisyon sa a, men kite m di w gen anpil kote nan peyi a, nèg pa ka fè sa w vle non. Wi, lapolis la pwouve sa. E ou pral wè koze ki sa k rive nan vil Ench. Men, pandan m sot di w 400 mawozo pèdi yon gwo grenn la a, gwo chèf la tonbe a, dezyèm chèf la, men gen yon pwoblèm. Yo atake komisarya Pènye a. E daprè tout enfòmasyon, Vitelòm ak lòt baz Kwadèboukè a yo menm, yo atake. E atak sa a, li pa san konsekans, gen 2 moun ki tonbe. Bagay la, li konplike. Èske vrèman nèg sa yo ap deside bay lapolis pinga oubyen èske se lapolis k ap fin avèk yo? Antouka, bagay la myèl. Moïse Jean Charles lòt fwa ankò, misye frape fò. Wi, misye te nan lakou Breda, nan vil Okap, misye di koze. E fò w tande bagay sa a. Malerezman, gon evedman k rive devan èpòt la. Sa k ta di w devan yon ayewopò pou ta gen kalite travay sa a k ap fèt jiskaske pou eksplozyon sa a koz kalite dega sa yo. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mwen rele Kesnel Dolé. Se toujou pi gwo plezi pou m enfòme w. Ou konn sa k fè m toujou kontan lè m rive nan moman sa? Se paske se moman ki spesyal avè w la. Se moman k rive pou m ba w ti tan pa w la. Non sèlman pou m remèsye w, men tou pou m voye yon big up spesyal pou ou. Paske w se moun ki fè travay sa ap fèt. E se egzakteman pou ou. Si w an Repiblik Dominikèn, m gon ti konsèy pou ou. Si w pa gen papye, pridan. E menm lè w gen papye, mache sou 13 ou pa pile 14 ou. Si w ann Ayiti, konsèy mwen pou ou, ou konn lè w soti, men w pa konn lè w ap antre. Pran tout prekosyon w kapab. Ou pral labank, moun pa bezwen konn kote w prale. Si y ap ba w yon nimewo transfè, ou pa oblije pran lari pou w ap pale byen fò. Si w sot pran kòb, asire w ou mete w pi cool ke posib. Si w pral nan yon zòn se rastamann ou ka ale, ale an rastamann. Ou pa bezwen met kostim, ni pantalon, ni chemiz an pantalon, non. Pa vin fè yo sispèk ou la. Kite m salye nou. Rosie Flore, kòman w ye? Nadè Laroche depi Sendomeng, Zito Liasso, sa k ap fèt? Serge Pierre, Rivali Serge Pierre, li menm k ap gade depi Kap Ayisyen, Mickenson Julière ki li menm ann Ayiti, Natacha Jean depi Paris, kòman w ye? On gwo big up pou tout moun k ap gade n Ozetazini. Jean Reginald li menm ki se yon ofisyèl nan Chaplin USA. Kòman nèg ye? Sa k ap fèt? Mèsi paske nou toujou la. Nou pa janm lage travay sa. Yon gwo big up pou nou. Pa bliye di mwen menm ki kote w ap gade videyo sa. Lè w fè sa, non sèlman fè kè m bat fò, li ede m kite yon big up espesyal pou ou. Wi mon mesye, 400 mawozo pran kou. Wi. Malerezman, nèg yo frape jouk nan zo. E lè yon nèg, ou sonje dènyeman an, nèg yo te pèdi 6 ou 7 sòlda, e kounye a la yo pèdi dezyèm chèf la, bagay la di. Bagay la tris. Men, anvan tou, ann tande ansyen senatè Moïse Jean Charles nan lakou Breda k ap depoze. Misye ap eksplike, e youn nan bagay misye di ki enteresan, bon, m envite w tande pito. Non pa nou, se Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles vle di anpil, anpil bagay. Premye bagay m te vle fè, m te vle gen yon respè entènasyonal. Respè lokal, rejyonal, nasyonal la, m gen l deja. E pou m rann nou sèvis, fò m lave vizaj peyi a. Nan prezantasyon m ap fè nan mond lan, nan konpòteman m nan mond lan e nan konpòteman m anndan peyi m. Si moun yo pa remake ou gen onètete, ou gen karaktè, ou gen diyite, ou entèg, ou gen kapasite, yo p ap okipe w. Pa gen fè kado nan mond lan. Dezyèmman, Moïse Jean Charles vle enpoze l kòm yon lidè rejyonal. Se sa m vle fè nan lavi m jodi a. Se yon fason pou m ede Ayiti. E answit, m te vle di nou tou, aswè a, travay m ap fè yo, se pa travay pa aza. Moïse Jean Charles pa fè deklarasyon pa aza. Ou wè moun ap fòse Moïse Jean Charles pa pale. M pa ka rete pou m fè pale pou pale. Lè m pale, fò m konnen kote m ap mennen nou. Paske, tout moun ka fè erè nan peyi a. Moïse Jean Charles pa ka fè erè. Gen twòp moun k ap swiv mwen e gen anpil moun alekstèryè k ap swiv kisa m ap fè. Aswè a, lè m gade sal lan, lè m gade sa k pase maten an, lè m gade volim moun ki te deplase pou yo te rann yo anndan inivèsite Miami an. Lè lidè politik al fè aktivite Ozetazini, ou ka gen 50 moun, ankò menm ou ka gen 100 moun. Men pou gen plizyè santèn moun, pou n pa di milye, se yon bagay difisil. Ebyen, m te wè volim moun ki te debake anndan University of Miami. Sa vle di kisa? Moïse Jean Charles pa konn pale jodi a. Le Cap, m renmen nou. Le Cap, m apresye nou. Men lè m di Le Cap, m pa vle di sèl Kap Ayisyen. Moïse Jean Charles renmen pèp ayisyen an. M fikse m anpil pou m fè travay sa n ap fè la jodi a. Nou pran tout kalite fòm. E m te toujou di pèp ayisyen, mouvman m pral lanse la a, pou nou kapab relanse peyi an, retire l nan sa l ye la a, m pral pran anpil frap. Nan premye tan, yo diskredite m pou masakre vizaj mwen. Nan dezyèm moman, yo kontakte m pou yo pran tout moun ki bò kote m. Viza, lajan. Yo panse yo te ka kraze mouvman an. Gen moun ki di non, nou p ap kouri pou viza, nou p ap kouri pou lajan. N ap rete la. Yo rete la. Jodi a, men kote nou mennen mouvman an. Answit, lè sa pa mache, fizikman, yo atake moun ki bò kote yo. Nou konn tande sa yo fè lakay mwen. E kounye a, se nou menm dirèkteman y ap eseye destabilize pou yo fè agresyon fizik sou nou menm. Aswè an, nou menm, m vle anonse peyi an, pwogram n ap pote pou nou an, se pa yon pwogram nou konn wè deja. M pa pè di l, Moïse Jean Charles se yon òm de goch, yon sosyalis. Yon sosyalis. Sa vle di, m wè bagay yo otrèman. Nou pa wè bagay yo menm jan avèk tout moun. Ann pran koze ekonomi. Moïse Jean Charles klè, nou pral pwomouvwa yon nouvèl klas ekonomik anndan peyi a. Lè w gen yon peyi, elit ekonomik lan pa ayisyen, peyi sa p ap janm mache. Moïse Jean Charles vin di nou. Moïse Jean Charles vin di nou, m pa pral vin avèk yon lekòl pou nou vin doktè, pou nou vin avoka, pou nou vin agwonòm, pou nou vin polisye sèlman. M pa kwè vin avè l. Oubyen pou n vin ranje kawotchou machin, oubyen pou n vin lave machin, oubyen pou n al travay lakay peyi etranje. E pa lekòl sa m vin avè l. M pral vin avèk yon lòt lekòl. Yon lekòl ki kapab repanse peyi nou pou l ban nou sitwayen nou bezwen yo. Yon sitwayen ki renmen listwa l, peyi l avèk kilti l. Yon sitwayen ki pa pral sèlman konprann kesyon politik, men ki pral fè apwòch ekonomik yo. Lè nou te lekòl, lekòl la pa te ankouraje nou antre nan ekonomi an. E nou menm fè endepandans, li baze sou politik sèlman. Nou jodi a, se pa sèlman politik la, nou pral travay pou fè yon lòt revolisyon anndan peyi a, men sèt fwa si, se yon revolisyon ekonomik. Se sa m te vin avanse. Nan modèl ekonomik sa a, nou pral gen lòt fòm bank. Nou pral gen bank, sa n rele nan yon ekonomi de pwoksimite, bank ki pral ban nou sèvis. Paske jodi a, nou mete nou lajan nou lakay bank yo, an retou, bank yo pa fè anyen pou nou. E bank n ap vin avè l yo, se bank ki pral bay aksè a kredi. Lè jèn yo soti anndan inivèsite, pou yo gen yon liy kredi k ap tann yo. Se sa nou vle anonse jodi a. Answit, nou bezwen bank de pwoksimite. Lè m di sa, kisa m vle di? Yon bank, se pa ou ki pral chèche l, men k ap vin jwenn ou. Sa m vle di ankò pa la, yon bank ki pral fè Leta fè kò pou rezoud pwoblèm sosyal yo, paske Leta gen pou l finanse edikasyon, Leta gen pou l finanse sante e Leta gen pou l bay sekirite. Leta bezwen lajan. E m vin anonse aswè a tou, Leta p ap absan nan ekonomi peyi a. Leta pral prezan nan ekonomi peyi a. Se sa m te vle di moun nan Nò e se sa m te vle di lemonn antye. Sa m te vle di ankò, nou pa pral sèlman fè lopital nan tout peyi a. Fè lopital, mete medsen, se pa sa. Paske nou menm se de goch, nou pral vin avèk on lòt sante, on sante de pwoksimite e on sante prevantiv. Menm si w gen lopital, menm si w gen medsen, si moun yo pa jwenn dlo pou yo bwè, si moun yo ap viv devan pil fatra, si moun yo jwenn gen ensekirite, si moun yo chak jou zam ap tire nan zòrèy yo, si moun yo bezwen gaz pou yo sòti, yo pa ka jwenn gaz, si moun yo nan lavi chè, ap toujou malad. Ki moun ki pa fè sik avèk pèsonn nan peyi a jodi a? Jodi a lavi nou pa nan men nou non pèp ayisyen. Nou vle vin avèk on lòt lekòl pou sa e nou on lòt ekonomi pou sa. Èske w tande? Misye di lè ou gon peyi elit ekonomik la pa ayisyen, pwoblèm ou anpil. Misye pale. Wè, misye pale. Sa k gen zòrèy pou tande, ya tande. Sa k vle konprann, ya konprann. Men ansyen senatè a, li frape fò. M pa konn ou menm kisa w panse, men Moïse Jean Charles ap pran yon tèren la a, misye ap frape fò. Wi, misye ap vale tèren. Antouka, si nèg a zam deside rantre al tire sou komisarya Pènye a, ou ka konprann se paske nèg yo pran kou. Wi, gade kòman sa te ye. Sou sa k rive nan lannwit yè swa pou louvri maten sou pòs polis Pènye a kote pale de blese nan atak nèg ak zam fè sou komisarya men pòt pawòl polis nasyonal la enspektè Garry Desrosiers toujou pa an mezi pou kominike sou sa k rive nan lannwit yè pou louvri maten sou komisarya Pènye a kote nou konnen gen moun ki blese e gen moun ki blese jisteman anndan komisarya èske se polisye ki blese oubyen si te genyen detni m pa konnen men se sa nou genyen kòm premye enfòmasyon men fò n di tou se pa premye atak konsa ki fèt sou sou komisarya Pènye a nan yonn nan atak ki te rive sou sou komisarya sa nèg ak zam te boule plizyè machin ki te pake anfas komisarya sou lari an dayè pa genyen espas pou machin pake nan sou komisarya sa ki plis sanble ak yon batiman prive yon rezidans prive ki pa vrèman fèt pou enstalasyon polis nasyonal. Donk nou espere avan jounal la fini nou rive pale avèk pòt pawòl polis nasyonal la. Garry Desrosiers pou n genyen plis enfòmasyon sou sa k rive a, men nou konnen tout zòn sa se baz Vitelòm nan ki kontwole l, Vitelòm ki se yon alye de 400 Mawozo e nou aprann se 400 Mawozo jisteman ki ta dèyè atak ki fèt yè swa pou louvri maten an sou sou komisarya Pènye a. M di w c'était prévisible, pourquoi? Paske lè nou t ap gade antèman e 5 moun yo te pèdi aprè pote boure polis Pènye yo te fè devan Gravèl depite Cholzer Chancy a. Donk nan antèman an, Lanmò 100 jou te di li kriye dlo, men li pral fè yo kriye san. Kòman fè ke yon sou komisarya tankou nan Pènye fè yon gwo kout gidon konsa, li pran 5 grenn, li vide yo atè, epi nou pa voye yon cha blende al kanpe devan komisarya, sou komisarya sa a? Paske nou lage yo a la bouchri konsa. Frantz Elbé, fòk gon cha blende devan sou komisarya Pènye an. Paske aprè yo fin fè kou sa a, ou konnen yo pral touye polisye yo grenn pa grenn. Si nou kite polisye yo san akonpayman, san pwoteksyon, ba yo bagay pou pwoteje tèt yo, fòk gon pil cha blende, voye yon cha blende Pènye, cha blende sa ap nan lakou komisarya a, a mwen de akasan pou l met siwo. Paske nèg yo te di yo pral fè nou kriye san. E se kriye san sa a, Dieu merci, pa gen pèt, pa gen mò dòm Guerrier. Yo di nou gen 2 polisye k blese. Bagay la te ka plis katastwofik. Paske malveyan sa yo, lè yo di yo pral fè yon bagay, yo fè l vrèman. Dakò? E malgre tou, lapolis la pa sispann frape. Malgre w wè Pòtoprens konsa, monchè, nan pwovens, mache sou 13 ou pa pile 14 ou. Paske lapolis ap met nan bòl ou. E se sa k rive, ki fè, nan nannuit 14 pou rive 15 novanm lan, Udmo Mibalè de konsè ak sèvis envestigasyon, nan kad yon gwo operasyon la nèg yo mennen, swit ak yon apèl ke yo te resevwa, e apèl sa a se te CDRO, nèg yo rekipere yon zo reken Toyota koulè blan. Machin sa a, se 2 vòlè byen ame jiskodan, ki te soti nan ri Delat, nan vil Ench, mesye sa yo te brake chofè a. Pa bliye chofè sa a se yon chofè Medichè nan vil Tomòd. Nèg yo ala machin nan. Hum! Rapidite, pwofesyonalism lapolis sa a, lapolis la, te pèmèt rapidman e malgre fèb mwayen ke yo genyen, mete vòlè sa yo anba kòd. M p ap site non yo pou pwoteje idantite yo. Konn poukisa? Paske yo poko jije, yo se des présumés volè. Men m p ap site non yo. Ann kite sa la toujou, lapolis ap regle zafè l. Men m renmen pwovens lan nèt. M renmen sa. Lè w konprann ou sot fè dezòd, ou sot Pòtoprens, sot fè dezòd, ou vin ouvè kò w, yo menm, yo met bagay nan men w. Pa ri m ta ri non. Lè m ap gade ki valè sinema komisè polis la fè dènyèman an, machè, ou sonje misye arete moun, bat moun, sezi galon, epi jiska mentnan, e menm devan èpòt la pou kalite gwo bagay sa fèt, pou gwo dife sa eklate. Epi yon pakèt moun blese. Nan ponp ki anfas ti èpòt la frè m. Gen 2 machin boule, plizyè moto ak yon pakèt moun blese yon dife ki eklate nan kesyon vann gaz nan galon. Wi, ann swiv kòman sa ye pou chofè ti kamyonèt yo. Eksplike nou la. Ki kote l eklate? Ok. Moïse. W ap gade la, w ap gade nan ponp lan. Galon an eksploze atè. Se pistolè a ki voye gaz anndan machin mwen an ki fè machin mwen an pran dife tou. Lè w di pistolè a, ki pistolè? Ponpis lan. Imedyatman galon pran dife, li kouri, li voye l. Ok. Voye l, voye l, epi dife a vin sou machin mwen an. E lè machin mwen pran dife, se lè sa lòt machin nan kouri devan m. M pa t gen espwa pou m te kouri. Paske lòt machin nan te gentan bloke, m pa ka ale filtè gaz. M pa ka ale. Lòt machin nan dèyè m nan, m pa ka ale ni bak ni avan. Oblije fèt nan mitan. Ki vle di se manch ponp lan ki bay, ki fè machin nan pran dife? Egzakteman. E manch ponp lan ki fè machin nan pran dife. Sa vle di, gon dife ki eklate bò manch ponp lan, e manch ponp lan li menm kounye a la, li voye gaz la anndan machin mwen an, kounye a li vin pran dife a tou. Paske imedyatman ke li voye dife a anndan, kousen an gentan pran dife lontan. Se yon sèl bagay m te genyen. Se retire machin nan anba ponp la pou ponp la pa eksploze e pou vi moun pa mouri tou. Ou te gentan fè manèv? Wi, e mwen fè manèv. Mwen menm avèk patnè a ki met machin nan. Pandan taptap la gen dife, ou fè manèv pou. Se pandan m met taptap la, epi mayo m boule. Epi nou remake sousi w tou. Sousi w ale, tout bab ou ale. Tout cheve m. Ok. Sa vle di, taptap la pran dife epi w ap pouse l a tout dife a? A tout dife a. Kòman w santi w nan moman sa? Bon, nan moman sa, pandan solèy la kòmanse ap flache m nan la, m santi tout kò m ap pike m. Men kò m ap pike m nan, m pa pè. Kòman w rele? Kòman w rele ou menm? Non pa m se Alexandre Georges Junior. Men kòman w konprann? Ou travay sou taptap la oubyen se pwopriyete pa w oubyen se travay w ap travay? Travay m ap travay, m ap peye chak jou. Sa pwopriyetè a di w? Bon, se avè m t ap pale la. Ou eksplike l sa k rive a? Li di m so li pa konnen lè machin nan rete byen lwen kijan l fè pran dife. M di se pouse m pouse l pou m mete l la. Ok, ok. Mèsi. Sou sèl bagay m ap di, m ap di Bondye mèsi. San Bondye, pa gen vi. Men ou pa t gen galon gaz nan machin nan? Bon, galon gaz ki te nan machin nan, li te gentan plen. Mwen menm se sèl avantaj, mwen menm toujou mete konsyans mwen ke m ap plen yon galon, fò m trè vijilan. Ok. Sa m di, m di plen machin nan mwen anvan, apre sa m ap plen galon yo. Ok. Lè m fin plen machin nan, kounye a la m vle retire machin nan. Machin ki devan m nan pa vle ban m ale. Misye di m tou fonse l ale. Li mete gaz nan machin nan. Ki machin ki te devan w? Sa ki brile la? Non, machin ki te devan m nan ki te ale. Ok. Paske se yon machin ki te gen 2 doum, se kòmsa. Se yon pikòp li te ye. Men e pa yon bagay kamyonèt k ap travay. Ok, li gentan ale. Se yon pikòp prive. Li gentan ale paske lè l wè dife a pran nan machin nan, l kouri. Men ensidan sa rive se swit avèk de gaz y ap vann nan galon, èske w gen yon mesaj pou leta? Bon, sa m te ka di leta, se sèl mèsi m ka di. Se sa vle fè avan pou ta ale, se bak li vle fè, li vle pou pran gaz. Pandansetan m kanpe anndan liy nan. Kounye a se yon moun ki deyò machin nan ki avèk yon galon, epi li avèk yon galon l ap mete. Pandan pistolè a, pandan se donk ap gade la, anba ponp lan, pandan m vin fè gaz pou m ale, kle m nan men m, pase kle m pou m ale, m pral start machin, pandan ke m pral mete kle nan machin nan, tande bouf! Yon bagay pete. Pandan l pete, e ponpis la rale pistolè a moute, se rale pistolè a moute, epi gaz vole anndan machin mwen an, dife pete anndan machin nan. Ki vle di kamyonèt sa se pou ou? Wi, kamyonèt sa se pou mwen. Ok? Ok, ou di dife a li pete bouch. Se atè. Se atè. Pa egzanp, ou ka fè ti voje w anba ponp lan, w ap wè kote dife a pete avèk yon galon. Se imedyatman pistolè a vire epi l voye gaz la.